Avèk nou, popilasyon. Bonjou! My name is Philip Shuma Wachia. I'm an assistant superintendent of police of Kenya. Tande, si w tande, sa w kwè n ap tande. Se li rele Mesye Philippe. Li travay avèk lemisyon MSS Kenya. I wouldn't like to talk much, but I just want to agree with what the boss has said. We are going to implement that. Li pa vle pale anpil. Li dakò avèk li chèf komisarya Sent Mak. Nou pral atake Savyen. Pa enkyete, silvouplè. I know the situation that you are in. You are not living in your homes just because of the gangs. And we came from Kenya to come and assist the Haiti National Police to deal with these gangs. And I want to assure you, we are going to work closely with these guys and we shall solve that problem. Just like we did with the Kafou Pey, we are also going to do the same with Savien. Don't worry about that one. Mwen chèf a l ap di, li konnen la sitiyasyon, li konnen la pwoblèm yo popilasyon gen. Nou pral fini la pwoblèm. Nou te soti Kenya paske nou renmen Ayiti, nou bezwen fini la pwoblèm bandi. Nou pral fini la pwoblèm menm la Kafou Pey. So just go back to your homes. We are going to address that issue of Kafou Pey with this guy. Don't be worried. We are going to do that. We are going to deal with that problem. Mwen chèf li konnen yo popilasyon bezwen retounen lakay Savyen. Nou pral atake, pa enkyete. Li bezwen ou ale lakay, nou ban nou tan, paske nou bezwen plan. Thank you so much. Mèsi anpil. Mwen chèf li kontan a rankontre la popilasyon, men la popilasyon li fache, li kontan. We go. Nou konprann sa l di yo? Nou pa konprann. Men ki sa l ye? Nou bezwen planifikasyon, bon planifikasyon pou yo rantre Savyen. Se sa l di nou. Li di nou konsa ankò ke yo pral atake Savyen byento, tankou jan w wè m te di nou an. Jiska prezan, se sa nou gen. Komisè, men ki sa l ye? Pale pou jistis.